Donk, ta sanble Michel Martelly, misye, tèren Ayiti a cho pou misye pou lenstan. E ta genyen de anbasad, bon, bon m di pito yon anbasad, ki ta mande misye poko vini Ayiti. Dayè yo te sezi wè misye rantre Ayiti nan moman sa. Paske m te di n sa avan yè. Rive Michel Martelly an Ayiti se yon oto depòtasyon li ye. Paske oh, dayè mezanmi menm pou blag, yon peyi kote sanksyon ap pran pasi pala, bon gen nèg kite Ayiti vin kache Etazini k ap tann rezidans. Yo pè pa konn sa k ka rive yo. Paske ou konnen menm si nèg yo ap evolye an Ayiti, men ou konnen tout bagay yo se Etazini li ye, se Kanada, se Lafrans, se Repiblik Dominikèn. E sa k fè m di w nan kout kat k ap fèt la, youn nan peyi ki enpòtan pou mwen se Repiblik Dominikèn, men l tèlman bat kò l jiskaske Etazini kounye a kòmanse pran sanksyon kont li tou. Wi, yo atake l la nan bay sik bri li la pou l pa ka pou l pa ka voye yo ankò nan peyi Etazini pou yo pa pran anyen nan men l. Sa di l tèlman ap bat kò l, fason l ap trete travayè lakay li epi yo estime ke Repiblik Dominikèn yo pa respekte moun, yo pa respekte vi moun e Biden deside pou yo kanpe yon seri de relasyon avèk Repiblik Dominikèn pou sa. Komèsyal. Se yon gwo kou l ye. Sa vle di ke gon pakèt nèg ki an Ayiti k ap fè kòb, men se manje Ayiti al bwè dlo kay vwazen. Donk Luis Abinader, m ta vrèman swete misye kòmanse antre nan menm lojik lan. Epi lè sa l ap kòmanse vin gen nèg ki vin gen bon santiman, ki kòmanse renmen Ayiti, ki envesti an Ayiti, ki kwè nan Ayiti. Se sa bagay lan ye wi. Sa vle di ke tèren Ayiti a kòmanse cho pou yon seri de nèg. Men, yon lòt refleksyon m fè. Paske, ou konn sa k pase, se lè gen deblozay nan kay la, pou konnen konbyen asyèt fayans ki te la. M toujou di n sa. Sa fè kèlke tan m ap ba nou enfòmasyon sa a, nan analiz ke m ap fè. Paske lè bagay la pase mal, youn ap avili lòt, youn ap mete sekrè lòt deyò. Kisa m te di nou? M te di nou ke Ariel Henry, menm Jovenel pa konn Ariel Henry. Se Michel Martelly ki enpoze Jovenel Ariel. E sa t fè misye plen pouvwa nan men l. E Ariel pa ka di l anyen, tout sa Micky mande l à vos ordres. Paske se timoun Martelly mete la. Sa di Martelly di l chanje, chanje, revoke, revoke, voye ale, voye ale, etc. Donk se Martelly k ap dirije a distans. E kòm Martelly a se yon nèg gwo blan swadizan zanmi peyi Dayiti yo pa rayi fòm tèt misye, eben yo kite misye kontinye kòm coach Ariel. E sa t fè kou Kanada, kou Kanada ap bay la, son gwo kou l ye wi. Son gwo kou, tande sa m pral di nou an, Elou, Silima, tande byen. Se menm blan sa yo ki pa rayi fòm tèt Martelly, k ap sipòte l nan tout deriv li yo, yo aksepte mache avèk Ariel. Men jan bagay la prale la a, blan yo wè yo ap avili tèt yo, paske popilasyon ayisyèn nan tanmen wè anba yo, atravè BINUH, Core Group, etc. Ki pa itil peyi a anyen. Paske n sonje madanm Lalime ki te vin la nan konsèy Nasyonzini ki di ke kreyasyon G9 se yon solisyon li ye, okontrè sa diminye ensekirite nan peyi a, epi kidnaping, gang miltipliye pi rèd, moun pa ka mache. Ebyen tande non. Le fè ke Martelly se zanmi moun yo, moun sa yo pwoteje Ariel par le truchement de son ami Michel Martelly. Yo pwoteje Ariel Henry. Paske si e te pou pèp ayisyen Ariel pa la lontan. Kisa k kenbe Ariel? Se pa pèp ayisyen. Se yon tweet ki kenbe Ariel wi. Oh oh e pa blag m ap ba nou non. Tout ou wè Ariel ap bat kò l la. Se yon tweet ki kenbe Ariel wi. Ariel bezwen yon tweet sèlman pou l pa la ankò wi. Kiyès ki kenbe l? Les grands blancs. an patikilye Lèzetazini, le Département d'État américain. On tweet sifizan pou Ariel pa la ankò. Eben, kisa k pase? Jodi a, gen sanksyon ki tanmen pran. E Kanada, Etazini ki pa vle parèt tout tèt li, e se sa k fè w poko gen entèvansyon an Ayiti wi. Paske anpil manm nan l'ONU yo pa vle pran chaj. Kanada on ti kras renka renka, men l parèt pi devan. Epi Etazini menm anba kòp. Men l pa vle parèt tout kò l. Men kounye a gen kounye a gen moun Kanada pran sanksyon kont yo. Se ta sanble Etazini pa gen twòp pwoblèm a moun sa yo. Men le fè ke kounye a li vin twouve l nan yon dilèm, li pa ka lage patnè li, lè zòt di l sa nan yon tweet. Tande wi. Tande byen wi. Le fè ke kounye a Kanada pran sanksyon kont yon seri de nèg don Michel Martelly. Kounye a Etazini twouve l nan yon dilèm tou. Paske le pwoteje Michel Martelly, misye non l site kòm nèg k ap finanse gang nan peyi a. Kounye a gen 2 posibilite. Se swa Etazini dakò kontinye patenarya l avèk le Kanada, oubyen li dakò sipòte yon chèf gang ki se Michel Martelly, e pa mwen k di l non. Nan repòtaj la yo di l, tande byen wi, nan repòtaj la yo di l, e Kanada li di l, li di se nèg k ap sipòte etsetera aksyon kriminèl nan peyi a. E lè m ap tande reyaksyon moun yo, yo di w ke sa pa nouvèl. Se yon konfimasyon. Se yon konfimasyon. Sa vle di kisa? Sa vle di ke gen de bagay m te toujou ap di nou. Piske kounye a gen ti malèz, pawòl yo ap pale. Pa egzanp, Ariel Henry. E Gardy ta fè yon refleksyon maten an ki prèske tonbe aplon, ke m pap di l jan misye te di refleksyon an, men gen verite ladan l. Paske Laurent Lamothe pral sinyale sa yè avèk Valerio Saint Louis ke m salye. Men mwen m di se pa nan emisyon pa m nèg sa yo ap janm pale. Ou gen sanksyon yo pran kont ou al tribinal. Medya, laprès pa tribinal. Mezanmi laprès sispann, sispann laprès, sispann jounalis yo. Nou pa avoka mesye. Bon map tande Garry kèm fè pitye pou Garry wi. M pa janm tande misye. Jodi a map tande misye son on ekstrè. Kap raple osi Michel Martelly, gè, pat gen tout ensekirite sa. Kiyès ki met ensekirite a? Mesye, map toujou di yo map chache n kont men nou bay pwoblèm wi mesye. Map tande Garry Pierre Paul Charles kèm fèm mal wi. Ou pa ka fèl konsa non Garry. M gen respè pou ou kòm jounalis, yon ansyen jounalis ou ye bagay moun ap ou pa ka fèl konsa. Men alò wap vin wap vin vann peyi a la o si Michel Martelly pat gen tout ensekirite kiyès kap dirije lè pa Martelly? Ou pat konn sa Garry? Gwo jounalis kap mennen ankèt ou pat konn bagay sa? Ou pa konnen se Martelly ki toujou o pouvwa? Ou pa konn se Martelly ki responsab tout bagay nan peyi an la ou pa konn sa? Ah mesye nou pa ka fè sa. Se pa paske kòmsi ou te ap fè pwomosyon ou bagay gouvènman lakay ou gen chèk bagay pil lajan wap touche ou fè pwopagand epi kounye a wap vin vann peyi a moun sa yo ankò monchè ou pa ka fè sa. Paske m di nou jodi a m kanpe an kontratak. M kanpe an kontratak paske peyi a bouke e kèlkeswa nèg la nan kèlkeswa medya l ye menm si se la nan Emancipation FM map denonse l. Mwen kanpe an kontratak. Paske nou pran peyi a mesye nou patisipe nan. M dakò ak Arnel Belizaire ki pase pran zanmi a Esaü Cesar. Pa gen ankenn mwayen pou a vin defann Laurent Lamothe. Se du vagabondage. Yo Arnel la, misye pa. Bon kounye a m ta fè yon bèl emisyon avè l wi. Li pa, poutèt bobori Magalie li fache avè m. Yon pwoblèm. Lolo pale wi. Kote Laurent Lamothe? Kote Laurent? Deranje enòmeman pa pozisyon ke m te genyen yo. Yo sèvi avèk platfòm yo ansanm avèk Premye Minis Trudeau pou yo endui misye an erè. E se la ke nou pral avèk yo. Men, nan pwochen jou y ap gen pou n wè sa k pase. Mwen menm mwen etone, mwen choke pou m wè ke minis afè etranjè Généus chita akote Trudeau epi pandan y ap anonse dè sanksyon kont yon ansyen prezidan avèk 2 ansyen premye minis, epi m wè l ap fè deklarasyon ke l ap fè yo. Pandan ke se Michel Martelly ki pratikman enpoze Ariel Henry bay kòm pou vin premye minis nan peyi a. Donk se le monde à l'envers. Deranje enòmeman pa pozisyon ke m te genyen yo, yo sèvi avèk platfòm yo ansanm avèk premye minis Trudeau pou yo endui misye an erè. E se la ke nou pral avèk yo. Men, nan pwochen jou y ap gen pou n wè sa k pase. Mwen menm mwen etone, mwen choke pou m wè ke minis afè etranjè Généus chita akote Trudeau epi pandan y ap anonse dè sanksyon kont yon ansyen prezidan avèk 2 ansyen premye minis, epi m wè l ap fè deklarasyon ke l ap deklarasyon ke l ap fè yo. Pandan ke se Michel Martelly ki pratikman enpoze Ariel Henry bay kòm pou vin premye minis nan peyi a. Donk se le monde à l'envers. Le monde à l'envers. Eh mèsi Lolo, n pa t konnen. Eh n pa t konnen. An n te konnen ou konfime pou nou. Ah ou konnen, e menm nèg yo. Yo kounye a ou konnen, bagay gwo lajan ap diskite. Yo pran pòz divize. Ou konprann? E sa m di w, e nèg sa yo, se lè gen ti pwoblèm nan kay la pou konn tout detay. Apa misye di bagay la kounye a. Nou dakò avè m? M pa janm pale koze m pa konnen non. Apa kounye a Lolo di nou ke se Michel Martelly pratikman ki enpoze peyi a Ariel Henry. Ebyen tande byen. Bon bagay misye di la ki atire atansyon. Tande wi, men kounye a misye sonje sa, li pa t janm di sa avan, men kou yo pran sanksyon kont li a, men sa k fè misye repete sa, se paske misye remake pandan sanksyon ap bay, kiyès ki la, se minis afè etranjè a, Généus. M te di n sa avan yè. Se Généus ki la, pandan ke yo ap pran sanksyon, wi kote misye, achiv yo la, kot misye, men misye la, men Généus, wi men Généus, pandan yo pral pran sanksyon kont nèg sa yo, ansyen prezidan, 2 ansyen premye minis, men Généus, Généus te la, se sa ki bay Laurent Lamothe pwoblèm. Mwen m pa konprann pou yon jounalis ap poze Laurent Lamothe kesyon pou l pa janm ka mete aksan. Ou wè bagay sa l ka fè yon emisyon konplè sur les 25 stades, sou ayewopò Lilavach, sou wòch ki te dwe konstwi palman an ki koutwe, se wòch ki pi chè nan mond la wi, 10 milyon dola wi, wòch sa koute peyi a wi. Plis pase 19 milyon dola wi pou te fè lòt bò a wi, Lilavach, ayewopò, lajan, nou pa janm konn sa l devni non. Se kabrit ki ladan l wi. Ou janm tande yon jounalis poze kesyon sou sa? E pa sa y ap chèche monchè. M di w, ou wè la, lajan fèt. E Bailly te pale, Bailly di w nèg sa yo pa janm fè anyen gratis. Lajan tonbe wi la. Peyi Dayiti se yon peyi difisil. Kòman nou imajine peyi a? M bon m pran sanm. M pran sanm, m pa t gentan chèche son sa. Pou m tande Zanmi Anèl akize t rele Salim Soukar la. Bon, men moun fou sezi. Kòm nèg sa yo gen jounalis pa yo, gen medya pa yo pou di sa yo vle. Malgre sètèn fwa zanmi yo konn poze bon kesyon wi. Men ou konnen tou pafwa. Lè pou pwoteje bòs ou gon jan w ap jere bagay yo, bon m di w. On nèg ou se, w ap travay kòm chèf kabinè on premye minis. Pou zam kòmande an Israël alòske Ayiti gen anbago zam sou li. M pa kwè l te janm leve. Sa vle di Anèl pa t ap bay manti non. Misye ap tante di Anèl ap bay manti men Anèl te gen verite nan men l wi. Zam nan kòmande an Israël, transite par le Canada, sou non kiyès li vini, kounye a misye ap chache fransè, rale fransè, l ap di destinatè, notifikasyon, kòmsi e ou yo te dwe notifye? Kote se e ou menm ki reprezantan CSPN? Kote chèf polis la nan epòk la? Ah misye ba yo anpil. Kòmsi se misye ki tèlman kredib nan peyi an kòm jirist epi se li menm yo notifye Galil yo tonbe nan peyi a. Epi jiska prezan n ap bouske Galil. Gen youn nan Galil sa yo t al jwenn jij Jamayik. Gen youn yo jwenn kay vwazen. Gen plizyè yo jwenn la nan Lasalin. Epi Salim Soukadou, se pa destinatè a non, notifikasyon, ou konprann, kòmsi notifye. Epi se non l wi, sou papye a non l wi.